Alò, lè madanm ou potko vini, yon chanm kay pou 200 konbyen, 225 dola. Ok. Finalman, apatman ke m gen, ke m la, li gen 4 chanm, li gen douch, li gen salon, li gen yon gran ale. Finalman, lè sa, nou pa peye l twò chè. Li ka nan nenpòt 200 dola. Li pa peye chè. Men w ap wè, menm 200 dola sa ke m genyen an, m fèmen kay la. Si ke m pral yon ti jan, nan yon ti zòn ki yon ti jan rekile de centre-ville la, m ap peye l, m ap peye yon gwo, gwo kay ki gen nenpòt 7 a 8 chanm pou kòb sa. Ou konprann? Men poutan, dèske nou menm nou chwazi rete nan centre-ville, nenpòt sa k ap pase, nou gen aksè nou menm, nou tou pre a tou sa, sa ki la, yo fè nou peye konsekans oubyen yo fè nou peye frekantasyon an. Men, o nivo de kay, sa pa twò twò chè isi. Ok. Sa vle di ke, o nivo de lwaye, sa pa tèlman e. Non, non. Sa pa tèlman chè o nivo de lwaye isi. An fonksyon de kote a, kòm n ap di a, gen kote tou ki pi chè. Men, e lòske ou rete nan centre-ville la, la yon ti jan plizoumwen, e plizoumwen konparativman a moun ki yon ti jan rete yon ti jan ekate, nan yon ti zòn elwanye. Li mwen chè lòt bò a ki centre-ville la. Ou konprann? Dèske nou gen anpil Ayisyen ki rete la. Sa rann ke li vin pi wo. Lwaye a vin pi wo. Ok. E, men, gen yon moun ki poze yon kesyon. Gen yon nèg anba la, misye di, nou mele nan Chili. Paske misye wè, paske m konn misye, m konn misye, e misye anfèmen yon chanm kay, plis ke 100 dola, yon sèl chanm kay, yon ti chanm. Bon, nòmalman, yon ti chanm kay, m pa kwè ke l 2 mèt. Tande byen, m pa kwè ke l 2 mèt. Misye anfèmen pou 200 dola ameriken, alò, pou 100 dola ameriken, plis ke 100 dola ameriken. Tèt chaje. Tèt chaje. Misye di, nou mele, nou mele, nou mele nan Chili. M ap gade, m ap gade, M salye w, m salye w, Maxon Gustave, Maxon Gustave, k ap koute nou an Angletè, m salye w. Ok, m salye fanmi. Doriska, ah, ya, ya. E, Doriska, e mentnan, èske si yon moun ta vle al Meksik kounye a, ki mwayen, ki vwa ou konseye l pase? Daprè nouvèl ke w resevwa pandan w lòt bò a, daprè jan w wè bagay yo ye, paske w tou prè lòt bò a, ou tou prè fwontyè yo, ou pran nouvèl. Si yon moun ta vle al Meksik kounye a, ki vwa ou ta, ou kòmsi ou konseye l pase? Pa ki vwa? Pa ki mwayen? Lè w pale de vwa, èske se yon moun ki deja Brezil? Èske se yon moun ki Chili? Non, kòmsi lè m pale w de vwa, sa vle di ke lè m pale w de vwa, ki mwayen moun sa ka, ou ta konseye, plis konseye moun sa itilize pou l pase? Ann di, èske moun sa, lè m di pa ki vwa, pa egzanp, m konnen ke moun nan gen dwa, nan tèt mwen m gen 3 vwa. Moun nan gen dwa genyen papye l nòmal, li al pran yon viza, li pran yon avyon depi kote li ye an, li tonbe nan ayewopò Meksik la. Ok, yon moun ki vini, yon moun ki vini avèk rezidans li. Bon, mwen menm, ya, mwen menm, m pa gen anpil kòb, m pa gen bagay, m ap reziye m, m ap pran wout a pye a, menm jan moun yo te konn abitye fè l an 2016. Ok. Sa se yon dezyèm vwa. Gen lòt moun ki kapab di, bon, mwen menm, m genyen, m ap achte yon biyè davyon, avyon, l ap lage m Gwatemala, e de Gwatemala, m ap fè rès la. Èske ou konprann sa m di w la? Ki vwa ki pi danje oubyen ankò ki pi, kòm ta di, ki pi konseye? An en mo, sa m kapab di, tan yo chanje, ane yo chanje, se si tan yo chanje tou. Lòske 2016, bagay yo te yon ti jan pi fasil, w ap wè moun ki te vini an 2016 avan m yo, tankou mwen, mwen pati apati de mwa out. M kite la Guyane française apati de mwa out. W ap wè moun ki te ale apati de janvye, fevriye yo, moun sa te sanse privilejye nan wout la. Yo pa pase tout etap sa yo, moun sa annik achte biyè de Brezil pou Gwatemala, anpi annik antre sou fwontyè Chiapas, dja. Oubyen genyen tou ki achte biyè pou Panama, yo antre Costa Rica, anpi yo pase Nicaragua, yo bay 1200 dola, sa, yo antre. Men pou nou menm tou ki te vin aprè, apati de jiyè, out, moun sa yo, nou pase plis peripesi, paske nou oblije atenn de fwontyè an fwontyè. Sa rann ke l te yon ti jan pi konplike pou nou. Ou konprann? E malgre tou, lè ke nou te rive tou, lè sa, nou te yon ti jan privilejye tou, konparativman a moun sa yo ki ap antre kounye a. Sa n kapab konseye moun ki vle, oudimwens ki gen entansyon pou ke yo rive Meksik, aprè pou ke yo gen wè Etazini, ki se rèv anpil moun. Si gen posiblite, kòm nou kounye a nou an karantèn, bagay yo ti jan chanje, m pa konnen aprè karantèn nan ki desizyon k ap pran o nivo otorite yo. Pase gen anpil moun ki nan wout la, gen anpil moun ki, fò m di w, m ap raple w tou, gen anpil moun tou ki bare nan plizyè peyi, gen ki bare o nivo Gwatemala, gen ki Panama, kòm m di aktyèlman Panama gen anpil moun la ki bare Panama. M pa konnen sa ki desizyon otorite yo pral pran, paske la, pou le moman la, Panama sanse ap bay anpil pwoblèm la. Ou konprann? Nan sans sa, si bagay yo chanje, m ta kapab konseye yon moun, kòm m pa konnen èske w ap gen aksè a achte biyè pou ke ou desann Gwatemala, ki ap pi fasil pou ou. Depi ou rive Gwatemala, se fwontyè avèk Meksik, ou annik antre Tapachula, epi ou just Meksik tou. Men, dan le ka kontrè, bagay yo pa chanje, Pou le moman la, kòm m kapab di frè Dorval, bagay yo vin chanje, se done yo vin chanje konparativman a karantèn nan. Paske anpil peyi la, yo pa ba moun aksè pou ke ou pile fwontyè yo, paske vwayaj la se de fwontyè an fwontyè. Se de fwontyè an fwontyè li te ye. Men pou le moman la, m pa konnen kòman sa pral ye, paske la, pou le moman la, pwoblèm moun ki nan lari yo, moun ki nan wout yo, se o nivo fwontyè Gwatemala, Chiapas. Paske pou le moman la, anpil moun bloke lòt bò, yo pa bay aksè pou yo antre o nivo Mexicali ou dimwens Tijuana. E la yo sanse bloke la. Nou menm nou pa t bloke. Nou annik pase jodi, nou fè yon jou, 2 jou, epi nou gen aksè a fwontyè ke nou vle a. Si moun nan vle Guatemala, si moun nan vle Tijuana, al Tijuana. Si li vle Mexique, al Tijuana. Men pou le moman, kounye a tout moun yo konsantre, e Chiapas yo pa bay aksè pou yo pase. Se la pwoblèm nan ye pou le moman. Ok, e nòmalman sa vle di, gen moun la gen dwa di konsa ke yo pa fin satisfè de repons la nèt, paske, bon, nòmalman, m ka konprann ke w gen dwa pa vle angaje w twòp pou di yon moun, men tèl wout k ap bon, men tèl bagay k ap bon, men nou menm, menm nou menm tou nan emisyon an, menm nou menm tou nan emisyon an, nou pa anchaje pou n di yon moun, men ki tèl wout pou pran. Vwala, m oblije pridan, m oblije pridan, paske la... Nou oblije pridan. M oblije pridan. Gen yon moun ki te poze yon kesyon, gen yon moun ki te poze yon kesyon, li di, si ke li rive, si ke li rive Meksik, li gen papye Meksik la, èske li ka fè demann viza ameriken alèz? Si ke li gen rezidans Meksik, rezidans Meksik la, èske li kapab fè demann viza ameriken? Wi, èske l kapab fè demann viza ameriken alèz? Non, sa pa osi fasil. Si ke w ap fè demann viza, m panse ke w oblije retounen nan teritwa oubyen nan tè natal ou pou w al fè demann. Pou isi la, nou pa gen aksè sa. Menm ke moun nan gen rezidans pèmanan, li pa gen aksè sa. Non, yo p ap reponn. Y ap mande w pou ke w al nan peyi w pou ke w al fè demann nan. Se sa k fè gen anpil Ayisyen ki oblije kite isi, epi al fè demann viza ameriken Ayiti. Sa isi la, non, ou pa gen aksè sa. Ah, ok. Sa vle di, si moun nan Meksik, depi ke se pa sitwayen meksiken w ye, ou pa ka fè demann viza ameriken sou teritwa meksiken an. Non, ou pa gen aksè sa. Yo pa ko bay aksè sa. Paske la, anpil Ayisyen pa t ap oblije kite isi pou al Ayiti. Non, ou pa ta ka fè aksè sa. Gen Ayisyen gen rezidans pèmanan, yo oblije al Ayiti, al fè demann nan. Non, nou pa gen aksè sa. Yo pa aksepte pou, ou pa ka fè sa. Pou le moman. M pa konnen aprè, ki desizyon otorite ap pran. Se yon fanatik ki te poze kesyon sa, mwen te kwè ke li klè sou kesyon sa. E N ap avanse? Nòmalman, hein? N ap avanse? N ap avanse, bon, m pa konnen si ko gen, si ke nou ka rantre nan faz kesyon yo kounye a, ou kapab poze kesyon, ou kapab poze moun yo kesyon yo. An mo, m pa konnen èske moun yo fin edifye, paske, èske moun yo fin edifye de repons ke yo ta vle, de kesyon yo ta vle poze, m pa gen pwoblèm, m t ap ba yo yon ti tan toujou. M pa konnen, dan le ka kontrè, ok, pa gen pwoblèm. Si ke n ap poze kesyon. Alo? Ah, wi, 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 nou la, wi. M salye Molière Petit Homme ki ap gade nou di kote de Espay. Molière Petit Homme, m salye w, ke Bondye beni w avèk tout fanmi w, brother pa m, e w ap fè yon bon travay tou sou rezo sosyo yo an tèm de motivasyon pou lè jèn, paske gen anpil jèn, kòmsi m ta di w, sitou jèn ann Ayiti yo, e kòmsi bak la pral koule, yo pa wè sa pou yo fè, yo pa konn kote, oubyen 50 chemen devan yo, yo pa wè ki chemen pou yo pran. Ok, nou gen Maxon ki di yon bagay, mwen panse sa se yon abi diplomatik paske depi yon moun rezide, m dakò avè w Maxon, m dakò, depi yon moun rezide sou yon teritwa diplomatikman ki gen dwa pou li fè demand apati de peyi li rezide a. M dakò avè w, konplètman dakò, 100% dakò avè w Maxon, paske si ke moun nan li rezide Meksik, oubyen ankò li rezide Chili, li rezide Brezil, m pa kwè ke si moun nan ta bezwen al fè yon demann viza pou yon lòt peyi, èske li dwe al nan peyi l? Ò, moun sa gen dwa rezide nan peyi a depi 10 an, moun sa koupe tout, moun sa kòm pa gen istwa avèk peyi l ankò, paske li tèlman ap viv nan peyi sa lontan, konprann? E m kwè ke sa se yon, jan Maxon di an, sa se yon abi diplomatik li ye. Men Doriska, èske se pou sèlman sitwayen ayisyen yo oubyen se pou tout moun k ap viv Meksik? Sa ke m kapab di an fonksyon de sa frè Maxon di a, finalman, ou kapab ale al fè demann, men Ayisyen an gentan nan lespri li, yo kite yon fenèt ou ka ale. Men, Ayisyen an gentan gen nan lespri li, se echèk ou pral pran. Paske la, yo pral di konsa ke fò gen yon kantite kòb sou katon bank ou. Yo gentan konnen ke dan le ka ou rete la, se echèk ou pral pran. Ayisyen, gen Ayisyen ki sanse tante, ki ale. Men, si ou wè nan 5 Ayisyen k ale, pa gen youn ki sanse jwenn chans yo pou ke yo ba yo viza. Paske di m sa w di m, nou tout ki antre isi, nou antre isi avèk yon estati imigran. La, yo deja konnen ke rèv nou se atenn Etazini. Sa rann ke la, nou deja konnen ke nou ka ale, men se echèk nou pral pran, paske sa rann ke Ayisyen gentan konnen ke si n ale echèk nou pral pran, vo mye m retounen Ayiti, m al pran bagay, m al fè demann lan. Men ou gen yon fenèt ou ka ale, men konnen ke sou 100 a 80 pousan ke w ap pran echèk, w ap pran echèk kanmenm. Sa rann ke la nou gen Ayisyen ki di a, vo mye ke m al Ayiti. Paske la kèlkeswa sa yo toujou konsevwa w kòm imigran, se imigran ou ye, gen yon pakèt bagay ke ou sanse ou pa benefisye. Byen ke yo tèlman ale lwen, gen kèk travay tou, byen ke ou gen yon rezidans tanporè ki gen 3 zan ou di mwens gen 4 an, yo di w a, monchè, se rezidans, pou travay yo di w a, fòk ke se rezidans pèmanan ke ou genyen. E kòmsi rezidans tanporè ke ou genyen an pou 4 an, yo di kòmsi sa, yo minimize l, se 4 an pou genyen. Ok, tande byen Doriska. E Doriska, ann ale byen a kesyon an. Se ke demand lan, ou ka fè demand lan, men se posibilite pou jwenn li an ki minim. Mete entènot yo klè. Ante parantèz, vwala. Ah, eben non, la kounye a la, se pa obligasyon pou se, fòk se Ayiti pou ale. Non, ou ka, pa otomatikman. La, m ta kwè ke li sa. Non, pa otomatikman se Ayiti pou ale. Ok, paske, ok, ok. Eben, vwala, paske, m gen, m salye Pa otomatikman se Ayiti pou ale. Men nou deja konnen. Talè, talè, m salye pastè Marc Etienne k ap swiv nou. Se li menm ki fè remak sa, talè pastè Marc Etienne. Li di kèlkeswa peyi kote yon moun rezide an, ou gen dwa pou mande viza pou kèlkeswa peyi kote ou prale a. Ok. Ya, ah, ok. Sa vle di ke la tout moun yo klè, paske ou ka fè demand lan, men tèlman yo fè w egzijans, tèlman li deja, li minim, li minim pou ke ou kapab. Ok. Ou prefere al nan peyi ou al fè demand. Ou ka fè demann nan, men tèlman minim pou ke ou jwenn chans pou ke ou jwenn viza, sa rann ke anpil Ayisyen oblije retounen Ayiti pou ke al fè demann nan, men ou pa gen okenn pwoblèm, ou ka ale, men li minim, li minim. Paske la, si ke. Ah, enben non, kounye a la, paske nou menm, fòk nou bay enfòmasyon an byen, yon fason apre sa, pou moun yo pa di, bon, yo te tande sou Ambos Lado, depi yon moun Meksik, si w bezwen fè yon demann viza ameriken, fòk se lakay ou pou ale la. Non, enben bagay la pa konsa. Non, li pa konsa. Ok, antre parantèz, li pa konsa. Ok, dakò, ok. Mwen gen yon kesyon, gen yon moun k ap koute nou, alò, moun sa e Chili li ye, li nan nò Chili. Li di nou konsa ke moun ki Tijuana yo, ki mezi ou panse yo pran ak moun sa yo? Alò, se konsa l poze kesyon an. Lè w di ki mezi, m pa konn nan ki mezi. Paske la, Tijuana se yon fwontyè, Mexicali se yon fwontyè, m wè moun nan manke klè. Ok. Y a mwen de kwa l ap tande, l ap espesifye. Ok, di l plis elabore l, di l plis elabore l pou ke m kapab reponn kesyon an. N ap kontinye. Ok. Ou mèt poze kesyon an. E, non, m ap di w, pastè Marc Etienne, Molière kite, bon, nòmalman, se echèl n ap pran, Molière kite Ekwatè lontan, aktyèlman la, Molière avèk tout fanmi l an Espay. Ok, Molière avèk tout fanmi l an Espay, pastè Marc Etienne, Molière pa Ekwatè ankò, se an Espay li ye. Sa vle di ke si ke ou gen, si gen yon koli w ap voye pou Molière avèk tout fanmi l, ebyen se rele pou rele l, mande yon moun ki konn adrès li an Espay pou voye koli a pou li an Espay. Ok, e m pa konnen si pastè Marc Etienne te kapab, si l toujou anba live la, te kapab ban nou yon ti detay, paske m konnen li travay tou, li ranpli fòm pou moun Ozetazini, moun, li kapab konn dosye sa yo pi byen pase nou, paske nou menm nou toujou vle pou nou aji nan chan daksyon pa nou. E kesyon viza ameriken, ki konsèy, paske gen anpil moun ki konn, menm jan Bib la di, nou mande nou pa jwenn, e paske nou mande mal. Ebyen, konsa tou, gen anpil moun lè y al mande viza, ebyen, yo frape zòtèy pye yo, paske yo prepare dosye yo mal, e pastè Marc Etienne, m kwè ke li travay nan dosye sa. Enben, frè Dorval, n ap poze yon ti kesyon, an atandan n ap kite yon ti kesyon nan lè. Ya, wi, ou mèt poze yon kesyon, tande, kèlkeswa kote ou ye, menm si ou te Kanada, menm si ou te Etazini, menm si ou te an Espay, menm si ou te an Angletè, frè a poze kesyon, frè Doris ka poze kesyon, nou menm, n ap reponn kesyon an, si gen yon moun Ayiti tou, Repiblik Dominikèn, w ap reponn kesyon an, men m p ap mete minit sou telefòn ou kote ou ye a, w ap ban m fanmi w ki Ayiti, m ap voye nimewo, m ap voye minit lan ba yo Ayiti. Ok. Ya, ou kapab poze kesyon, epi otomatikman ou poze kesyon an, m ap ekri l sou ekran. Ok. Nou t ap pale talè a la, nou t ap pale, gen yon peyi ke m pase, m di w se yon peyi ki te plis make m. Kounye a, mwen te fè referans a bal ke nou kapab pran. Lòske m pale de bal, kisa ke m vle di nan peyi sa a? Ou tande yon Ayisyen di l pran yon bal, kisa sa vle di? Lòske Ayisyen an di, monchè, m pran yon bal, m pran yon de bal. De kisa ke m vle fè referans chak fwa m di konsa, a, m pran yon bal, m pran yon dezyèm bal. E pale m ki peyi mwen pase, m di w ki plis make m, e kisa bal la, lè m pale de bal, kisa sa vle di pou mwen. Mwen t ap pase, gen yon peyi ke m pase, peyi sa a plis make m, ki peyi sa a m di w ki plis make m nan, e mwen te pale nan peyi, menm peyi sa a m pase a, mwen pale de bal. Lò ke m pale de bal, m di m pran yon bal, kisa bal la vle di pou mwen? Osi senp ke sa, frè Dorval. Osi senp ke sa. Non, m pral ekri l sou ekran wi, ap wè l wi. Ok. Bon, mwen te kwè yo ka wè l. Kesyon an di konsa ke te gen yon langaj sou lòske nan wout pou al Meksik lan, m make Meksik la mal? Non, li pran ka. Li pran ka. Ya, ya, ya. Ban m pi klè, ban m pi klè pou ke moun nan pa konprann, ban m pi klè. Nan tout peyi ke mwen pase, gen yon peyi ki pi make m. Ki peyi sa? Pwen entèwogasyon. E mwen te fè referans a bal. Lè m pale de bal, kisa ke mwen vle di? Osi senp ke sa. Ok. Ya, ok. Sa se kesyon an. Ou kapab reponn kesyon an epi ou mete nimewo telefòn ou nan kòmantè la. Kòman, e Paul Butches, Paul Butches gentan reponn, li di konsa ke Nicaragua, sa vle di lajan pèdi. Ok, peyi ki plis make w la se Nicaragua. Eske jwenn li? Wi, li jwenn li. Se Nicaragua, egzakteman. Ok, ebyen, Butches Paul, ou kapab mete nimewo telefòn ou anba, epi n ap kapab mete minit lan pou ou. Ah, m gen nimewo Butches deja, m kwè. Ay, Butches sa se yon fanatik. E, bon, Maxon rive an reta, Maxon di Nicaragua. E, Maxon rive an reta, sa vle di lajan depanse. Dezyèm etap la, dezyèm etap la, lè ke nou te pale de bal, de kisa m fè alizyon. Ya, e m kwè se Butches Paul ki jwenn kesyon an. Paul Butches, w a va mete nimewo telefòn ou, epi n ap fè l menm jan n te fè dimanch lan Butches, pou n kapab mete bagay la. N ap vanse? Ou mèt kontinye, n ap vanse? Pa gen lòt kesyon yo poze? Wi, ou kapab poze lòt kesyon. Non, si pa gen lòt kesyon ke yo poze, ke nou ta dwe reponn, pa gen kesyon yo poze? Non, ou mèt ale avèk, n ap pran sa konsa, ou mèt avanse. Avanse avèk lòt kesyon. E avanse. E, ok, genyen yon, waw, misye ale. Bon, e m pèdi kontak, m pèdi kontak avèk Doriska, li genlè fè yon move klik. Li fè yon move klik, m pèdi kontak avèk Doriska, m pral eseye aranje sa touswit. M wè si m ka jwenn li. M pèdi kontak avèk Doriska, m pral eseye jwenn li. Ok, m pèdi kontak ak Doriska. Ok, m pèdi kontak avèk Doriska, m ap, ok, m rejwenn li, dakò, m rejwenn li. N ap kontinye? Ok, Doriska, ou mèt, ya, n ap kontinye, ou mèt avanse. Ok, dezyèm kesyon ke m ap poze a fanatik k ap tande nou, di mwens moun k ap swiv nou. Dezyèm kesyon m ap poze, mwen te di konsa ke Ayisyen yo, yo te, lòske nou rive isi, akèy la vrèman te mal. Nou pa t gen bon akèy. E se si sa vin rann ke nou, desizyon nou se kite Meksik pou ke nou ale Etazini, paske nou pa gen bon akèy. Vrè ou fo? Pa rapò a akèy ke nou jwenn isi, ki pa satisfezan, rèv tout Ayisyen se kite Meksik pou ale Etazini, paske nou pa gen bon akèy, kèlkeswa jan sa ye, n ap antre. Si yo depòte nou, yo depòte nou, n ap antre, paske nou pa gen bon akèy, nou oblije kite isi. Vrè ou fo? Ok, mentnan, e pandan se tan oditè yo ap reponn kesyon sa, e m ta renmen w ta fè yon ti elaborasyon pou mwen an tèm de avantaj sosyal Ayisyen yo jwenn o Meksik, ki kòman avantaj sosyal yo ye? Paske, ann di pa egzanp, ou konnen ki avantaj sosyal Brezil te bay. Ok, ki tip de avantaj Meksik bay, kote lè yon moun ap viv Meksik, ou konnen ke ou kapab, ou di bon, ou gen tèl avantaj ou kapab benefisye. Ok. Avantaj ke nou jwenn isi, apre 4 an, a lèd de rezidans tanporè a ke nou genyen an, gen nan nou menm ki genyen pèmanan tou. A lèd de rezidans sa ke nou genyen an, nou gen aksè, nou kapab fè yon negòs, ou di mwens fè yon biznis, nou pa gen okenn pwoblèm. Sa rann ke gen Ayisyen ki gen shop, gen Ayisyen tou ki chwazi fè restoran, gen Ayisyen tou ki chwazi fè Uber, achte machin mete nan Uber. Sa rann ke la nou gen aksè, nou kapab fè sa nou vle, paske la nou sanse nou reyini tout kondisyon yo pou ke. Ok, e, bon, ki moun ki reponn kesyon sa avan la? E, m pa konnen, alo? Yeah. E, bon, ki moun ki reponn kesyon sa avan la? Paske m pa wè Doris ka ale ankò. E, Alo, Doriska? Doriska ale ankò, m pa wè Doriska. E nòmalman, e nou genyen Maxon ki reponn li, nou genyen Bitches ki reponn li, men Bitches, pye Bitches pi kout, li rive avan. Eben, m ap mande pou M ap mande pou ni Maxon, ni Butiès, pou yo kapab voye, m gen nimewo Butiès deja, bon m pa konnen si se pou madanm ni, paske moun ki travay se li menm ki manje, si se pou madanm ni l ap mete l, e Maxon, li menm l ap voye yon telefòn, m pa konnen si yon telefòn yon ti zanmi, yon ti fanmi ki Ayiti, la va mete l, ebyen, pou moun nan. E... Maxon di konsa ke l gen nimewo Jovenel. Ou mèt voye nimewo Jovenel la ban mwen. Ou mèt voye nimewo Jovenel ban mwen. Ban m di w bagay. Ou panse ke si Jovenel ta jwenn minit lan, ou panse l pa t ap rele Martine avè l? Ou panse l pa t ap rele Martine madanm ni avè l? E, li di, li gen nimewo Jovenel. E, l ap voye l pou Jovenel. Ebyen, m pa gen pwoblèm, Maxon. Ou mèt voye, m pa gen nimewo prezidan. Bon, si m te gen nimewo prezidan, omwen m te ka mande prezidan nan 3000 goud l ap bay la, li ta voye l pou mwen. M pa gen nimewo prezidan. Men, ou mèt voye nimewo prezidan pou mwen, m ap voye l ba li, e m pa kache di w an verite, l ap pran l. Medam, mesye, nou te gen avèk nou, o, sa se yon nimewo, sa se yon nimewo ki etranj. M p ap bay nimewo a, men fanatik yo ap wè l. E nou te gen avèk nou depi Meksik, e Doris, Doresca Pierre Junior, kote ke l t ap pale avèk nou, l t ap fon, ok, li retounen, Doresca retounen. Nou gen avèk nou Doresca Pierre Junior, ki ap t ap fon radyografi de Meksik pou nou, paske w konnen anpil rèv ayisyen se pile Meksik. Mentnan, poukisa pile Meksik? Se paske, ebyen, pou yo ka rantre nan gran lakou. Se kòmsi m ta di w, Doresca, piske yon moun pa ka jwenn papa a san yo pa pase pa pitit lan, ou pa ka jwenn papa a san yo pa pase pa pitit lan, ebyen, pitit lan se Meksik. Vwala. Vwala. Pitit la se Meksik. Pitit la se Meksik, paske pou w jwenn Bondye, fò w pase pa Jezikri. E kòmsi m ta di w, aktyèlman la oubyen nan moman sa la, pou anpil Ayisyen, m p ap di pou tout, paske gen Ayisyen m kontakte, di yo menm, Etazini, yo pa bezwen Etazini pou sa k ap pase Etazini, pou pwoblèm k ap pase Etazini, pou bagay yo pa bezwen al nan tèt cho, nan bagay, kote yo ye an, depi yo kapab viv, yo ka pran swen fanmi yo, yo kapab bay tèt yo, kòm ta di w la, yon lwazi, yo pa bezwen al nan chalè Lèzetazini. Men pou anpil moun, pou anpil Ayisyen, Meksik, se Jezi l ye pou yo. Poukisa m di nou Meksik se Jezi l ye pou yo? E kòmsi m ta di w, Etazini se le pè, ebyen, Meksik se fis lan. Ou pa kapab al jwenn papa san w pa pase pa pitit lan. Ou konprann? Se nan sans sa ki fè ke anpil Ayisyen yo dezire pou yo kapab pile pye Tonton Sam. E m raple m ke genyen yon zanmi ki te gen yon frè l ki Brezil, kote ke frè a li rive, li rive, li pase nan menm wout lan, li rive Etazini. Misye di, misye ap temwanye bay frè a, li di, monchè, e kòmsi mwen, alò, nan eta kote li a, nan vil kote li a, eta kote li a. Li di, monchè, e kòmsi mwen, sèlman sa k fè diferans lan, e dola m ap manyen. Pase tout sa m te konn wè Brezil yo, kòmsi m wè yo la. Konprann? Sa zye m te konn ban mwen Brezil yo, e m wè yo, m wè yo la, m wè yo. Ni an tèm de wout, enfrastrikti, ni an tèm de kay, bagay, m wè yo. Konprann? Sèlman, se dola sèlman li pa t konn manyen Brezil. Ebyen, puiske nou te jije nesesè ke gen anpil Ayisyen la, se kriz la y ap tann pou yo kapab nèt lage cha, nou te jije nesesè pou nou pale avèk yon moun ki sou plas. Se pa nan nouvèl, se pa nan nouvèl pou n ap pran, men yon moun ki sou plas, ki pase, ki sou plas pou te kapab pale avèk nou. Se an se sans ke nou te kontakte zanmi nou, ebyen, Doresca Pierre Junior, li te pale yon bon tan avèk nou de kesyon Meksik, tout sa ki konsène Meksik. E m ap di tout moun tou ki anba live lan, e ou menm tou ki gen pou w tande mesaj sa a, e si w ta wè ke Ambos Lados ta kontakte w pou ke w te kapab ba li yon emisyon konsa, se paske nou vle rann lajenès sèvis, se paske nou vle rann, ebyen, popilasyon an sèvis, paske gen anpil bagay ke yo ta renmen konnen, men yo pa gen yon moun ki pou di yo. Se vre ke gen kèk emisyon, gen kèk live k ap fèt, se bagay DJ, bagay rabòday, ou t ap wè 3000, 5000 moun, ebyen, anba l. Men mwen menm, menm lòske m ap preche, m kanpe sou chè, m ap preche tou, m toujou di, si aprè mesaj mwen an, yon sèl grenn moun tande predikasyon m nan, epi li fè enpak sou vi l, lavi l chanje, Bondye satisfè e mwen menm tou m ap santi m satisfè tou. Enben se menm jan tou, nan emisyon ke m te genyen avèk Maxon dènyèman, 2 emisyon yo, e nan emisyon ke mwen m genyen la avèk Dorisca, depi ke yon moun tande emisyon sa yo, emisyon sa fè enpak sou vi l, ann di pa egzanp, Maxon te di yon pakèt, pakèt bèl pawòl, bagay ki pou ta eksite jèn nan avanse, depi ke yon jèn, li di, a, se yon bos la, dosye m te tande ki fè m te pran, aprè m te fin tande l, mwen te pran tèl desizyon. Oubyen, jèn nan di, monchè, aprè m te fin tande Ambos Lados avèk emisyon Doresca, gen yon seri de bagay Doresca di, sa fè m pran yon desizyon. E desizyon sa m te pran, m pa regrèt m te pran desizyon an. Se objektif mwen sa. Ok, nan emisyon. E si ou ta wè ke m ta kontakte yon moun pou ta ban mwen yon emisyon, se nan sousi pou m ede moun avanse. Marc Etienne di konsa ke li genyen Global Multiservice, anglè m pa sou mwen, pastè, m ap di l jan l ye a, li se Global Multiservice, li kite telefòn li, telefòn li se 941 538 18 27, kèlkeswa moun ki gen rapò ke pou trete dosye imigrasyon ou gen bezwen, m pa konn si ou gen, ou bay avoka tou, ou mèt ou pou etidye viza, etidye, pou etidye dosye, pou vin etidye Lèzetazini, ebyen, èske m byen di? Pou yo viza, ok, viza etidyan, ok, viza etidyan pou Etazini, ebyen, l ap kapab ede w nan kesyon sa. Alò, non biznis lan, se Elohim Global Multi Service. Telefòn nan anba live lan, nou kapab kontakte Marc Etienne. E si ke nou gen bezwen achte biyè davyon pou al Brezil, pou al Meksik, pou al nenpòt kote, ou kapab kontakte David Jean Charles, li menm ki genyen Rapido Plus e Agencia, se li menm li la, li kapab ba ou sèvis pou kesyon viza. Byen ke David li pa kite nimewo telefòn anba live la. Sètadi ke nou menm n ap bay sèvis, nou kwè ke tout sa ke ou kapab fè, se pataje moman yo. E lòske nou mande ou yon emisyon, ou menm ou kapab ban nou l. Ebyen, Dorisca, e nou te di ke n ap fè yon pwojeksyon vers le futur, e sa, men nan 3 minit, nan 3 minit, pou n ta fini, pou n ta kite w ale nan 3 minit, kòman ou wè, ann di pa egzanp, kòman ou wè Meksik nan yon 10 an? Meksik, nan entèval 10 an, konparativman Ayisyen ki ladan l yo, mwen reyalize ke monchè, bagay yo ap vrèman bèl, paske gen anpil Ayisyen ki gentan, an fonksyon de sa k ap pase Etazini, paske fò w konnen tou, pa rapò a sa k sot pase la nan lanmò George Floyd, gen anpil Ayisyen ki chwazi di, a monchè, m p ap antre Etazini, monchè, m ap rete isi. Si m kote m gen respè e sesi, byen ke m p ap travay, m ap travay sesi, m ka manje sesi, m pa gen presyon bò kote m, m pa sibi okenn zak rasis, m ap oblije rete la, paske m gen respè. Sof ke m ap vini avèk pitit mwen, m gen aksè pou ke mwen aprann yon metye, mwen aprann pwofesyon, tou sa. E sesi m ap viv la, m ka fè ti negòs mwen, m ka fè ti biznis mwen, tèt mwen frèt, m ap rete la. M reyalize tou, gen anpil Ayisyen tou ki gen pitit isi tou avèk blan, sa rann ke la, kòmanse vin gen yon maryaj, ou vin gen, ou di mwens vin gen yon bòn alyans avèk Ayisyen, avèk Meksik. Nan mwens ke 10 an k ap vini la, m santi ke. Eskize, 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 e pa bliye kote ou ta ye. E silvouplè, anba live la, m ap mande yon minimòm, m ap mande yon minimòm de respè, ok, anba live la. Pa bliye ke gen yon bagay, gen yon bagay, tout moun ede, tout moun ede nan fason pa yo. Alò, eskize Dorisca, tout moun ede nan fason pa yo. Lòske yon moun di tout jèn ki gen kapasite, ki vrèman ap chèche yon viza etidyan pou Etazini e ki ap bay, epi k ap bay posibilite pou yo ka travay tou, yo kapab kontakte Elohim. Sa vle di ke, m kwè ke si se aktivite sa moun nan fè, m kwè ke gen yon minimòm de respè, pou, paske gen yon bagay k ap devlope anba live la la, m pa ta renmen l. E sensèman, m pa ta renmen l, paske nou tout, nou konn tanperaman m deja. E m pa renmen l paske gen kèk bagay, chak moun ede kominote w ap viv nan fason pa l, ok? Mwen menm, apa m te nan Chili, m te konn ap pran lè pou moun pou imigrasyon. Konprann? M te konn ap fè yon seri bagay, men sa pa depan ke, m kwè ke sa se yon, ann di, avèk tout senserite, se yon souzestimasyon ke li ye pou moun sa ki fè kòmantè sa anba live la. An nou fè sa nan tout respè, pou nou pa, pou nou menm jan moun yo di l deyò a, pou nou pa kraze lit la nan menm. Bondye beni nou. Ya, ann ale Dorisca. Wi. Ou di ke, sa vle ou di ke gen anpil moun konsepsyon yo vin chanje de Etazini pa rapò avèk lanmò George Floyd la. George Floyd, vwala. Gen anpil moun ki vin chanje fizi yo depòl pa rapò a sa k pase Etazini an la, paske yo di a, mwen isi la, m gen aksè, m ka travay, le peu qu'il soit m jwenn pou m manje, se si m ka viv san okenn presyon, vo mye m rete isi. E si yo gen pitit yo tou piti, yo ka al nan lekòl pwofesyonèl, yo ka al nan fakilte, la m oblije rete isi paske la m an pè, m pa sibi zak presyon, m pa gen sibi zak rasis, la m oblije fè yon chwa. Sa rann ke la, e se si, e akèy la toujou chalere, nou, yo ban nou anpil respè, nou travay byen, la m fè yon chwa. M reyalize ke nan entèval 10 an, e pa rapò a jan ke respè nou gen, gen anpil Ayisyen ki chwazi fè zafè avèk Meksikèn tou, m reyalize ke nan mwen 10 an la, e kòmsi ou pral wè ke, ou pral wè koulè a chanje konparativman pitit nwa avèk pitit blanch, tou sa, m reyalize ke apre 10 an la, ou gen dwa ka wè la, bagay yo, bagay yo chanje. E se si chanje, pa dan le sans negatif, dan le sans pozitif, paske la m santi ke e bagay yo kapab vin bon pou nou, paske m pa konnen, kòm a tou moman bagay yo kapab chanje o pwen de vi diplomatik, men pou le moman jiska prezan, e bagay yo ale dan de bòn vwa. Ok. Dakò, e ou pa gen yon lòt kesyon? E... Ok, m ap tèmine. Ban m tèmine. Alo? Alo, m la, m la, m la, m la. Ok. M ap fini pou m di, tout moun ki te asepte tande nou, m reyalize ke ou p ap pèdi. E se sitou chak moun ki pase Brezil, ki soti Brezil, ki antre isi, se yon eksperyans anplis ke ou fè. E anpil moun gen dwa ka minimize Brezil, yo di, a, Brezil sesi, sela. M pa bezwen wont di w, frè Dorval, Brezil se youn nan peyi ki ouvri lespri nou anpil. M pa bezwen di w m pa ko rive Etazini. Men pa gen yon peyi ke m pase m ap etranj. Ou konprann? Pa gen yon peyi ke m pase, m pa annik gade konsa, di gade kòmsi yon bagay ke m pa t konn wè. E kote m te ye Brezil la, m prèske fè 1 an São Paulo, m santi ke m fè plis ke 1 an, prèske 2 zan São Paulo, m santi ke lespri m ouvri anpil, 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 anpil. E m pase plis ke 9 peyi pou ke m rive isi. M santi ke pa gen yon peyi ke m pase m santi m etranj oubyen gen yon bagay ki etone m ke m pa t konnen. Ou konprann? Mwen pa konnen pou lè m rive Etazini gen yon bagay ke m pral wè ke m pa t konnen. Men, pou le moman yon moun ki pase Brezil, m santi moun sa, lespri l ouvè anpil. E se sitou. Sa vle di ke zye l satisfè. Vwala, vwala. An en mo ke, m santi ke lespri m ouvè anpil. E kèlkeswa moun ki pase, ki soti Brezil, ki antre isi, ap toujou di sa. E menm lekti a ke y ap fè, y ap di, a monchè, m pa, sa m gentan kou wè l, m gentan pase etap sa, m gentan konnen l. An en mo ke, si ke yon moun vle vin isi, kòm bagay yo chanje, m pa kapab di w konsa, men etap ki te la, jan ke nou te pase 2016 pou isi a, m gen 4 an isi a la, èske se menm bagay? Paske bagay yo ka chanje. Paske chak peyi yo kòmanse chanje. Tankou, lè ke m te pase Nikaragwa, m te peye plis ke 1200 dola. Men apre sa, m ap tande ke nan mwa pase yo, swa 200 dola oubyen 300 dola ke ou bay yo kite w pase. Sa vle di ke m pa kapab di w jan ke m te pase a e konsa l ye. Men eseye swiv anvan ke ou kite Brezil oubyen pou ke fè wout la, eseye pran bòn enfòmasyon. Eseye pran bòn enfòmasyon, pase bagay yo kapab chanje a tou moman. Men sèl ti presyon ki genyen pou le moman la, e anpil moun konnen l tou, se o nivo fwontyè a ki se Tyappas oubyen Kapatyola. Se o nivo fwontyè a ki gen ti presyon. Men depi ke ou jwenn chans ou pase, ou dimwens yo ba w yon ti lese pase, ou pase etap sa, mèt di la ou sou de bòn vwa, ou ka oryante kote ke ou vle ale, lè sa ou sanse lib. Si ke ou vle rete isi pou ke ou travay, ou vle oubyen fè vi w, ou dimwens rèv ou se antre Etazini, kèlkeswa sa ye ou antre, sa se chwa pa w. Men, m ankouraje yon moun, si ke ou chwazi kote ou ye a pa bon pou ou, ou vle antre, ou vle vini, vini, m pa dekouraje okenn moun. Men eseye enfòme dabò, avan ke ou antre. Men si ou antre, ou chwazi viv isi, w ap viv, w ap viv, m pa di w ap satisfè, paske rèv nou se Etazini pou n kapab bay, men w ap kapab viv selon ou, w ap kapab viv selon ou. Mwen menm, m pa bezwen wont di w frè Dorval, m pa ko janm dòmi m reve m wè m Etazini. Lè m te Brezil, chak fwa m dòmi m wè m Etazini, men m pa konnen se paske m wè m pre manman bouch Etazini. Ou tou pre, non, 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 Etazini e vwazen w li ye kounya, monchè. Vwala, vwala. M pa konnen se paske sa, men m pa ko janm dòmi. Si ko gon, tande, Doriska, si ko gon ti mennaj Etazini, ou konn la di, monchè, fò yon ti parèt bò gri a la, m fè yon ti bo pou ou. Wi, wi. Vrèman, vrèman. Ou ka fè yon ti mennaj Etazini, ou ka di, bon, fè yon ti parèt la, m fè yon ti bo pou ou. Mwen pran dwèt mwen konsa, mwen di, si y ap ban m bagay, mwen pran dwèt mwen konsa, nan mi an, mwen di, nan fon, mwen di, sa vle di ke la, m pa janm dòmi mwen Etazini. Sa rann ke la, chak moun gen dwa gen yon objektif, chak moun gen yon rèv. Men an en mo, gade kisa k ap bon pou ou, pou ke ou pa di si ke ou te konnen. Ou konprann? Antouka, m ankouraje chak moun ki te tann anba live la, pou ke moun sa kapab tande, paske live sa, chak fwa Frè Dorval envite yon moun, se paske li vle ke w aprann yon bagay ke w pa t konnen. Ou konprann? Pa gen okenn pwoblèm, ke m toujou disponib pou nou. Chak fwa Dorval ban m chans, Frè Dorval ban m chans pou ke mwen pataje yon bagay ke mwen konnen, ke ou pa konnen, konparativman a eksperyans ke m fè isi, m toujou rete ouvè, mwen disponib pou nou menm. Se te yon plezi pou ke mwen kapab avèk nou, pou ke kapab tande kesyon nou. Chak fwa ke gen posiblite, m prè pou disponib. Antouka, Frè Dorval, se te yon plezi pou ke mwen te ansanm avèk ou. Mèsi anpil, brother. Ciao, ciao. À la prochaine. Dakò, se yon plezi. Yeah, ciao. Mèsi anpil. Bye. Medam, mesye, kòm nou t ap swiv, nou te gen avèk nou an dirèk depi Meksik, e Doriska Pierre Junior, se li menm ki t ap pataje avèk nou, ebyen, lavi nan Meksik, kòman sa ye, e an menm tan tou, e an menm tan tou, kòman e li kapab, ebyen, yon moun kapab, ebyen, viv Meksik, devlope tèt ou Meksik, byen ke n konnen ke anpil, anpil rèv, anpil moun, jèn ki rive, ebyen, jèn ki rive Meksik, ebyen, se rèv yo, se ale Lèzetazini, se sa ki rèv yo. Men nou kite w la, m ap mande w, nou menm nan Ambos Lados, nou pa kapab di w, ebyen, ou kapab pran desizyon kite kote w ye a pou w ale Meksik, nou pa gen dwa sa, ok, nou pa gen oken, kòman m di, kredi pou sa, men sèlman sa ke n ap di w, avèk live sa ke w tande a, ou kapab deside. E pa bliye ke dimanch, si Dye ve, nou prale Brezil. Nou prale Brezil dimanch, si Dye ve. E lòt dimanch, nou prale Orlando. Ok? Nou prale Orlando nan lakou Lèzetazini. Dimanch, si Dye ve, nou pral Brezil. E lòt dimanch, nou prale Orlando, yon fason pou n kapab, nou p ap ba w sijè yo, men se sipriz yo ye, nou prale Orlando, yon fason pou n kapab enfòme w, kontinye enfòme w. Si ke w te renmen travay sa, e si w renmen travay sa, pa bliye ke like paj lan, like paj lan, se sa sèlman ou kapab fè pou nou, e pou nou kapab avanse. N ap mande w, viv nan lanmou, konprann moun k ap viv nan kominote kote w ye an, e tout sa ke w wè w ka fè pou yon moun ki kapab konstitiye yon grenn blòk nan konstriksyon lavi l, n ap mande w pou w fè l. Nou se Ambos Lados, en route vers l'immortalisation.